So, manzè bèl se vre men se madivin li ye. Enben ok cheri. Timoun, timoun, an nou mete diferans aside. Nou pa ka fè chwa pou moun non, timoun, nou konn sa? Menm yon timoun ou fè, ou pa ka fè chwa pou li non. Imajine w, manman m gen 3 pitit fi. M madivin, manman m pa madivin, papa m pa masisi. So ou pa ka fè chwa pou okenn moun, ou pa ka fè chwa pou timoun, ou pa ka fè chwa pou okenn moun. Menm jan tou ou pa ka fè santiman timoun nan tou. Wisdine di mèsi mwen, mèsi Bondye l pa ayisyen. Sa e pa kreyòl w ap ban m la, fè respè w. Anderson. Ki kote w rete Nassau? Mwen pa Nassau cheri. Ou bèl wi love. Mèsi cheri. M pa Nassau, m Florida cheri. Sassou Queen mèsi cheri. Tony Hanson, m pa okipe yo non, m just bezwen, m te just bezwen fè yon ti pale avèk Ayisyen, paske Ayisyen pa gen konprann. Epi banm di nou yon bagay ki fè m mal, m rive Sendomeng m kriye, banm di nou poukisa m kriye. Nou konnen si n al Sendomeng, nou pa gen papye ki make nou dominiken an, nou konnen nou p ap travay, pa vre? Konbyen moun anba live la? Konbyen moun anba live la ki konn sa? Lè w rive Sendomeng a tout ou gen viza w la, ou gen paspò a, si w pa gen papye ki di w dominiken an li vrèman difisil pou nou jwenn travay. Èske nou konn sa? Ou wè isit Florida, ou vin avè paspò, ou vin avè green card ou, depi w ka pale lang nan nenpòt djòb w al aplike pou li, depi se yon djòb ou kalifye pou li, yo pran w. Ou pa bezwen di, li pa bezwen di w ameriken. Ou pa madivin ou koupe fanm beti. Timoun nou fè live la gou. Sa m bezwen konnen an kote w rete. Mwen di sa deja cheri. Mwen di nou m Florida. Mwen renmen w konsa pou sajès ou. Stacy mèsi cheri. Wap vin wèm Florida ok. Lè wap vin wèm Florida si se Ayiti wap soti, pote babankou pou mwen paske mwen renmen babankou. Pa okipe moun kap pale yo nan. Manti cheri. Bernia Etienne kisak manti an cheri? Ke lè w al Sendomeng menm si w avè bout viza w la paspò w la ou pap jwenn li pap difisil pou achte travay? Fè respè nou tande. Pale a moun ki pa konn peyi a tande. Tout sa w di se verite. Mèsi cheri. Imajine ou pa al travay jodi a non cheri. M pa travay le samedi chouchou. God bless America. Ah Wisdine ou pa moun. Faustin ou fin pale wi cheri. Tank gwo koulè fè w byen. Mèsi cheri. Lè n ap gade, lè n ap imajine nou wè Ayiti ta okipe Sendomeng. Kounye a pou al Sendomeng, humm. Epi nou still pap fè efò. Moun Guadeloupe yo kòman nou ye? Sendomeng, Sendomeng, Sendomeng vrèman bèl. Sendomeng gen I-95. Sendomeng gen KFC. Sendomeng gen McDonald's. Sendomeng gen mall. On peyi nou t ap okipe, kisa nou genyen? Nan, m pa di nan pwovens lan non, nan kapital peyi a menm. Pwovens m konnen gen kote pwovens ki vrèman bèl, Okap, Jakmèl, m konnen yo bèl. But nan kapital la, kisa nou genyen? Antanke kapital, kapital la, kisa nou gen nan kapital ki bèl? Ki bon, ki reprezantab? Bon, m sonje m t al Ayiti kilè? Aprè tranbleman de tè a. Menm palè m pa wè, m wè se yon prela ki gen. Moun sa fè cheve w byen. Elèn mèsi cheri. Kot mennaj ou? Lal lal nan poul avèk Sean. Bon jan nou te pale a lè w fini map inbox ou baby. Ok cheri, map fè sa. Humm Lovens Pierre pa vin detrese bò tèt mwen. Mwen di konsa nou pa gen konpreyansyon. Nou menm ki fè nou nan mizè a e sa m di. M di e nou menm ki met tèt nou nan mizè a. E sa m di, pa vin chanje pawòl la, vin pran pòz ke m ap joure Ayiti. Sa w ap di m nan la m pa konnen l. M sèmante, m sèmante nan peyi isit, m di wi, m se amerikèn, m dakò pou m natiralize. But pa gon fwa la pou nou wè m vin nan live m ap pran pòz m pa ka pale kreyòl, m pa ka li kreyòl. So, anvan w vin monte sou mwen, tanpri cheri pran san w. Pran san w, pran sans sa m di an. Nou menm Ayisyen, pwoblèm sa m gen avè nou, mèt moun ap pale kreyòl avè nou, nou fè kòmsi nou pa konprann sa moun nan di an. Sa m di, mwen di konsa se nou menm ki fè peyi nou an eta l ye a, e sa m di. Of course Ayiti se yon peyi mizè li ye. Si Ayiti te yon bon peyi, ou panse mwen m t ap kite peyi m pou m vin nan peyi blan pou m vin rete? An? Non. Nou tout, tout moun ki nan peyi blan, pa ta renmen pou yo pa, pase otomatikman pa gen yon moun ki nan peyi isit ki pa al fè yon kay Ayiti, ki pa al fè yon bagay Ayiti. Sa vle di e la nou panse n ap fin fè rès vi nou, pa vre? But e nou menm ki gate l. E nou menm ki kraze l. E nou menm ki kraze l. Ou pa bay manti. E nou k kraze l. Se sa m di, m pa di anyen ki mal. E nou menm ki kraze l. Nou toujou ap pran pòz nou kòmsi nou Ayisyen pase anpil, nou Ayisyen plis pase m. M fèt Ayiti, m leve Ayiti mwen menm. Kounya nou panse. Ban adrès moun ki fè cheve w la. Ok cheri, m ap fè sa lè live la fini. E pa manti non, mwen menm avè m jwenn ti travay, mwen mache anpil. Ketia, di yo sa, yo panse manti, pase m gen kouzin mwen Sendomeng, m gen kouzen m Sendomeng, m gen anpil fanmi Sendomeng. Kounye a n ap di m konsa, sa m di an e manti, e manti m fè. Ok then, mete viza, si e manti m fè, mete viza sou paspò w, al Sendomeng, epi m ba w, m ba w, wè, m ap ba w anpil, m ba w menm 6 mwa pou jwenn yon djòb. Ayisyen pa renmen moun k ap bay verite pitit o. Sa se pou mwen plis renmen lè cheve w koupe a but cheve a fò byen wi mwen plis renmen w jan w te ye a ok sa son moun ki pa renmen fo cheve m renmen sa gen moun ki renmen fo cheve gen moun Jose Jose fè mari kite m reponn tande kite m reponn tande m sezi di w mèt di sa fò sa vre bon pawòl ou pale la demwazèl yo fè kòmsi manti m ap fè nou gen anpil bagay Ayiti wi moun k ap tiye moun sèl sa nou fè pi byen. Egzakteman. Egzakteman, sa w di a pa manti. Imajine w, m gen fanmi m Ayiti, chak m voye lajan pou yo, depi ane a kòmanse m ap voye lajan bay fanmi m Ayiti, yo ba yo l an goud. M pa voye kòb an goud ba yo. M tande prezidan an di konsa, se an goud pou l bay lajan. M di m pa ka konprann. Why m voye lajan an ameriken epi n ap bay moun li an goud? Yo di w ya, se sa Jovenel di, yo pa ka bay lajan ameriken. Sèl jan w ka jwenn lajan ameriken, sèl si w mete l sou akawont moun nan. M di m pa konprann. Se kòmsi Jovenel pa vle moun Ayiti gen lajan ameriken. Sendomeng pa gen travay vre. Se pa travay ki pa genyen. Se papye w. Se papye w la yo pa asepte. Imajine w moman karantèn nan la gen Dominiken yo jwenn ti èd. Ayisyen ki nan Sendomeng yo èske nou jwenn yon ti èd menm? A tout store ap fèmen pou lòt bagay èske nou jwenn yon ti èd non. Non, sa k fè m konn enfòmasyon sa paske m gen fanmi m k ap viv la. Jenny vini. Jenny vini. Se pa travay ki pa gen, plen otèl, tankou nan zòn kote m desann nan Dominicus, plen otèl, plen lòt bagay. Se pa travay ki pa gen, yo just bezwen fò gen papye ki di w se Dominiken, lè sa w ap jwenn travay pi plis. E sa l ye. Zanmi, gon moun ki ban m repons. Bea m live. Hi. Hi. Yeah, Sendomeng li pa fasil. Mwen Florida. Sendomeng li pa fasil, m gen fanmi m la. Si nou wè m di nou yon bagay, m gen fanmi m, m di nou l kon bagay m konnen. Betty ban m yon ti kòb. Ou bezwen gen 5 dola pou travay Sendomeng. Ou bezwen gen 5 dola. M pa konprann sa w di a non Wisline. Alò mwen ou fout renmen w Betty. Hi babe. I was having fun. Yeah. Yes. Pou yo respekte Sendomeng fò mache. Fò mache. Ah. Comment lan monte vit. Fafane pa joure cheri, kite moun nan joure. Kite moun nan joure, ki moun sa? Se vre mwen zanmi m Sendomeng, li gen paspò, li gen viza. Yeah, paske menm si w gen paspò, w gen viza, yo vle fò w gen yon papye ki di w se dominiken. M di yo sa, yo di manti, e m gen fanmi m lòt bò a. M kite yo, yo menm gen. Yo gen lespri pase m, yo konnen pase m, so. Oh, e konsa papye a rele sendola? Wow. Fafa nou fin pale. Anfen, mete viza, mete vi, ok, mete viza epi lèw jwenn ti travay kòb la menm ase pou peye bil epi chak mwa wap peye vann dola pou, egzakteman. Oh pou moun, fòk moun gen papye ki rele konsa, oh wow. M pat konnen timoun, m pat konnen. But m konnen ke menm si w gen, ou gen paspò, ou gen viza, m just konnen menm si w gen paspò, ou gen viza, so fòk gen yon lòt papye. Se sa m te konnen. Èske w gen pitit deja? Wi. Fòk ou gen bon jan papye cheri, fòk ou gen parenn paske nan travay la se otèl. E sa m di yo, yo panse manti m ap, yo di anpil moun di manti. Apa li kòmantè ou pa li. Kiyès ki kòmantè cheri? M pa wè moun ki kòmantè non. Babe! Gon moun ki di vin dil bonjou but bonswa mwen li ye moun nan di vin dil bonjou. Se pa vre. Ou di konsa se pa vre, sa m di ki pa vre, aranje w kò manman w rete ak sèl papa w. Sendomeng te gen bèl vi men fòk ou gen kòb. M di sa, yo di manti m fè. Gade komantè yo, m ap gade komantè yo, m pa wè. Sendomeng w ap depanse chak jou ou pa ka rantre yon goud. Mèsi. Madanm ou bèl wi Betty tout moun kap pale kaka de ou yo se egri yo egri ou fin pale Miloud. Papye a rele cedula oh oh ok kounya m konprann padon padon padon. Kilè wap vin Paris? You wet. Ew go away. Tout kòm wi. Jenny di bonswa, Jenny pa ka parèt, Jenny ap vin mouye m. Ey so gon bagay yon ti wet la oh oh. You guys had fun? Yeah. I bet you Sean didn't wanna come back. M di Sean an 30 minutes, Sean tèlman gad li al bliye fè ti dlo la nan dlo a. E konsa Sean ye. Moun ki gen de moun ki di pou m voye 50 dola pou yo. M gen lanmò. Papa m, tonton m ki leve m nan kòmsi e papa m ni a li mouri. Pral gen antèman. Si nou te ka menm voye yon ti lajan pou mwen li t ap fè m byen. Sean, why you up in the water? I'm going to take a shower. Jenny te nan pisin wi. Jenny a tout ti gason m nan. M renmen wè Jenny anpil li cool. Al gade l sou paj li a. Betty mwen bezwen dòmi se Paris mwen ye map tann bonswa. Bonswa cheri pase bòn sware. Egri kap megri. Ou fin pale wi. Mwen renmen jan w fè bouch ou a lè wap pale. Mèsi. Pa kite pèsonn fè w pèdi souri w ma chérie ou vrèman bèl. Siliana Antoine jamè. Moun joure m pa joure m stil ri, kè m toujou kontan. Sèl ti pwoblèm pèsonèl pa m ki pou fè kè m kontan, moun insta, moun Facebook ka fè kè m pa kontan. Kilè w ap vin Paris Beto? Achte tikè a mwen m ap vini. Paske tikè Paris a pa chip non. Ki moun ki fanm, ki moun ki gason? Mwen tou lè 2. Ou poze yon kesyon m reponn ou. Fòk ou gen yon kanè de plan regilyasyon. Gon moun ki rele m vòlèz. Kisa m vòlè pou ou cheri? Betty chérie mwen gen yon bèl feyton imaj sou paj Facebook mwen ki se Alous bèl feyton voye kèk moun al gade pou mwen bebe. Nou tande sa ti cheri a di wi. Al sou paj li al gen yon feyton ki rele Anous al gadel timoun. Betty mwen renmen w anpil. Faustin. Kot moun Ayiti jwenn lajan. Nice baby. Eske ou gen paypal pou m ede w cheri? M pa gen paypal, m gen cash app, m gen zelle, m pa gen paypal cheri. Ben Ali, ou ta mande m on ti bo anvan. Ou parèt dwèt ban mwen koko di ban m on ti bo cheri. Anvan mezanmi. Men nou menm gason ayisyen nou pa konn fè lanmou non. Ou pa ka parèt tou dwat ou di bon non. Di cheri ban m on ti bo anlè epi karese m wap wè koko a men ou pa ka parèt konsa a. Nou pa entèlijan menm gason. Ou pa gen pitit Betty. Ya m gen pitit. M gen pitit ki pral gen 10 an wi cheri m gen pitit. Li di konsa ou gen lanmò ou pa ou di konsa ou gen lanmò ou pa gen kòb. E pa manti m gen lanmò men m gon kouzin mwen anba live la m gon kouzin mwen anba live la. Tonton m ki te leve m nan lè m te Ayiti anvan m vini isit lan mouri li mouri semèn pase yo li mouri. Yeah. Nice Stephanie Brutus. M pa bezwen pale de lanmò a timoun. An nou kontinye konvèsasyon sa paske Jenny inosan Betty gen lespri ki men fòk Jenny gen pitit tou. Cheri, sa se plan Jenny. Tout sa Jenny bezwen fè l ap fè yo chouchou. M pa ka di Jenny pa fè yon bagay lè mwen menm ki tan fè l chouchou. Se pa sa l ye cheri. Se pa tout ki pa konn fè lanmou. Non cheri, ti gason an parèt tou dwat ban mwen koko. Non non non. W ap ban m ti bo, w ap bo bò kou m, w ap manyen, w ap manyen, wè sa m di w la, kounye a w ap mete m sou sa epi w ap wè. Mwen pa ka parèt dwat pou m ba w wè l. Fò w konn fè lanmou cheri. Fafane, m gon plas espesyal pou ou nan kè m cheri. Betty, sa m ap di w la pi bon reponn mwen. M pa wè sa w di a cheri, di l ankò. Betty ou pa janm li kòmantè m yo poukisa? Cheri, si kòmantè w monte dwat chouchou, m pa wè mezanmi. A pa menm byen di sa ba ou cheri. Redi l ankò. Stacy, mèsi cheri. Mèsi cheri. Daphné Jean mèsi. Waw lontan sa map swiv ou Betty sou Facebook waw vrèman nice. Stephanie Brutus mèsi cheri. Pou yon moun viv sendomeng fò gen lajan fò ta men. E pa manti mal ale sendomeng. M pa fè yon semèn Sendomeng, m depanse yon bon ti lajan. Espesyalman si w ap, si w bezwen, si w ap nan pran Uber, si w ap, si kòmsi li yon ti expensive. Epi Dominiken yo renmen lajan. Wi. Dominiken yo renmen lajan anpil. Dominiken yo aksyonè wi. Si w pa, si m pa gen fanmi m avè m, lè m Sendomeng, oswa si m pa t konn gen mennaj ansanm avè m lè m Sendomeng, haay. Yo tap manje tout grenn je m. Claude Joseph mèsi chéri bouch ou bay pwoblèm bebe so cute oh thank you. Ou fèl vre kisa m fè chéri. Mwen renmen wè ti danw yo yo piti m granmoun ti danm piti. Si w vin Florida si m vin Florida map wè w yeah. Of course wap wè m. M wè anpil, m rankontre anpil moun. Jodi a m al nan, m al nan yon antèman. M tèlman wè moun m konnen, m wont. Tèlman gen moun m konnen. E moun yo vrèman nice ansanm avè m. Kòman w ye Betty? Ou konnen yo konnen m gen lanmò a. A tout m nan yon lòt antèman y ap. An nou pa pale de antèman, nou pa pale de moun mouri. Pase chak m tande pale de antèman moun mouri, m sonje papa m, m santi e kè m k ap kraze. Love you too baby. Mwen renmen w cheri. Mwen renmen w tou Nicolas. Mwen vle pase yon ti tan kote w nan vi m. Sa pa prive cheri. Betty ou bèl kot Jenny. Jenny deyò a. Tout kò Jenny. Jenny te vin la. Tout kò l mouye l ap lage dlo sou mwen m kouri dèyè l. Condoleance baby. Thank you baby. Thank you. Jenny! What are you doing? Mwen diw mwen renmen fason anpil men fò asepte Jezi. Cheri, m renmen w tou but an nou pa pale de sa ok. Map vin wè w tande. Daphné Jean map tann ou. Wè ou pa retire rad mouye a sou ou. Mwen benyen. Ok al benyen. What happened? Nothing. Gon moun ki tap mande pou ou. Ou ale mouye baby? Tout moun ki vle. Baby pa mouye tèt ou ankò. Je w piti. Nou fè pase inèdtan nan dlo sa wi. Parèt la nan miwa pou wè. Ti je w tou piti epi l wouj. Kè m fè m mal pou ou. Griyen dan. Deniza mèsi cheri. Etienne mèsi cheri. Betty ou vrèman bèl. Mèsi cheri. Augustin, Darline, Youseline mèsi mèsi mèsi. Jedson, Juice mèsi cheri. Ou wè l sanble, ou wè l sanble yon moun ki sot travay di, yo resi kite l lage l travay, tèlman blanch nan lari bouch. Nou fè tout tan sa nan dlo a, nou gen kran. Kouraj. Experience mèsi cheri Betty ou vòlè kèm aww padon m pa fè espre non cheri map remèt ou l ou se sèl moun mwen gade like ou paske mwen renmen wè aww Etienne Guerrier mèsi cheri Mika love mèsi cheri Ana I love you too map peye biyè d'avion pou ou je t'aime mon amour ou sure sa w tap di si wap peye l map vini wi. Ok banm li yon comment ki negatif. Jameson di Betty yon kokorat ou ye wi. Sak fèm kokorat cheri? Cheve a fèw byen. Mèsi Mika. Tu venais, tu venais Jameson. Sak fèm kokorat cheri? Esplikem. Banm definisyon kokorat. Ou bèl Betty mèsi. Betty madanm mwen. Hey Jenny la wi. Wi. Gen moun ki di Betty madanm mwen. M di Jenny la. Brutus mèsi cheri. Cheri ou bèl anpil fòk ou ta bò kote m pou m ta santi m byen. Apa Jenny di waw. M li comment nan Jenny di waw. M pa konprann. Èske ou ak Jenny konn nan gwo diskisyon? Nou pa kite wè m son moun ki cho m anlè. Sa se yon pozitif wi. Ou bèl mèsi cheri gen bagay wi. Ou bèl anpil bèl ti. Manou Pierre mèsi cheri. Bon pa manke pa chyen ou vin jwe ti. Christy konsa yo ye wi. Lòt la di m kokorat. M ba m mande l definisyon kokorat li pa vin di m anyen. M ap vin nan antèman papi w la. Oh mèsi cheri. N ap tann ou. Moun an France, moun Canada yo kòman nou ye Betty chérie ou bèl pa okipe m pa okipe. What are you doing? Cold. Emi al fèmen isi a baby. I did. Pou nou antre a? Gade jan w pa moun epi epi m pa santi sa non. Evens Rene di tout moun ap pale tenten mwen renmen w. Ou fin pale chérie. Um, Cleonville ou bèl mèsi baby. Wi se konsa mwen vle w baby. Sak fè di sa? Pa okipe pou egri li egri. Mwen m bezwen konprann, sa fè dezyèm mo yo di m pa konprann. Gen yon moun ki te rele m zorat men lòt la rele m kokorat. M ta renmen konnen kisa kokorat vle di. Paske m sonje lè m kite Ayiti, moun yo te konn ap rele kokorat yo se timoun yo te konn ap mande nan lari yo te konn rele kokorat, pa vre? But si e sa m te konnen lontan. Ou pa wè m nan lari, ou wè m nan kay mwen, ou pa janm on fwa pou wè m nan lari, pou wè m sal, pou wè m pa kenbe kò m byen. So kòman sa fè kokorat? Ou gen dwa di m bouzen, ou gen dwa di m madivin, m ap asepte de mo sa yo. Ou pa kab di m kokorat, kòman m pral fè kokorat? Kòman m kokorat la? Ou janm wè m monte sou rezo la m ap di oh m grangou m pa ka manje ban m lajan? Kòman yon moun kokorat mezanmi timoun? Lè n ap joure moun, fò nou bay moun jouman ki sanble a moun nan. M konnen jouman pa konn bèl se vre men fò nou banm yon jouman ki sanble m like oh Betty ou bouzen m pa renmen w oh Betty ou madivin wap manje koko m pa renmen w ok m asepte jouman sa yo m pa ka just vini ou di m wouyy Jenny mouye Jenny te nan poul la Jenny mouye lap vin voye dlo sou mwen ou saj anpil menm lè yo joure w ou rete rèd pa viv pou moun Manou Pierre jamè. Pa renmen lè wap joure Betty. M pa joure chouchou. M mande moun nan kisa mo a vle di. Paske pou m ka edike tèt mwen byen. Gen de mo m pa anvi di moun so si map di moun nan fò m konnen kisa l vle di so lè yo joure m nan m mande yo l. Yèswa Betty cheri m wè w bon bèl ti akolad. Poko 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 poko. Yèreswa Betty cheri mwen wè mwen. Kibò nan dòmi cheri oswa pou tout bon? Ou gen lanmò wi mwen gen lanmò. Alan Douglas di m toujou sal enben Mèsi cheri Mèsi chouchou Moun sal mouri moun pwòp mouri chouchou M fè mantalite nou twòp m ba nou vag Ou di m toujou m pa sal toujou So kòman yon moun sal M poko janm yon fwa vin fè live la pou wè kay mwen sal tèt anba. M ta di w ta di m moun sal nan yon sans, men kote tout pafen m tout afè m ye, pa vre? So kòman m sal? Kòman moun sal? Waw. So pou nou di m sal la, m pral dekouraje, m pral kriye, oh Jezi, li di m sal. Non chouchou. Lè yon moun di m yon bagay negatif, nan pwen sa k fè kè m kontan konsa. Paske si yon moun pap di anyen negatif de ou, ou pap byen fè, gon bagay ou pap byen fè. W ap di ti jèn sa bou, moun ki di w kokorat la son kokorat li ye, ou fin pale cheri. Pa okipe yo tant yo sou moun. Ayisyen e konsa yo ye a. Nan kad ou mete tèt ou an beti mwen pèdi w m pa ka. W ap bay moun valè w ap reponn li. Non ban m di w. Gen yon moun ki di yon bagay negatif de ou, ou ba l yon repons nan yon sans pou fè l santi l li minim nan lavi. Ou wè sa m di w la? Pou yon moun li vin anba live mwen li joure m, pou li menm li panse kòmsi sa pral deranje m. Kòman sa pral fè deranje m? Pawòl ou di a la, m pa ka al mennen l nan bank lan pou m peye kay sa m ap dòmi an. Jouman w ban mwen an, m pa pral mete l sou akawont mwen epi pou m peye bil machin mwen an. So ou fè moun nan santi sa l di a, m pa di m pi bèl, m pa di m pi bèl fanm, m pa di m pi byen kanpe. Men nan sans pa m m ap viv vi m nan, m alèz, m konfòtab. Sèl sa m ka di. M pa ka bloke moun nan cheri, pase ban m di w. Gen de fistrasyon w genyen nan yon sans, gen nan yon peyi w, tankou mwen menm lè m te Ayiti, gen lè m konn gen fistrasyon sou moun. Nan ki sans m konn di sa? Lè m wè, lè m ap gade gwo videyo m wè moun ap mete bèl.